Bonjour mes amours, bonjour tout fanatik mwen yo, se Tisha ki antre lakay nou maten an la 25 desanm ak yon ti tèt videyo. Maten an la ti zanmi m yo, ti fanmi m yo, pil fanatik mwen yo, m ap di nou mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl la e moun ki poko abòne ansanm avèk chanèl la. M ap di nou abòne nou p ap regrèt. M pral met animasyon sou chanèl la pou nou. M pral di nou kisa m pral fè la. M gon kouzen m rele la, m di l konsa pou l vin lakay mwen la. Li pa konn sa m fè l non. M pral prank li. Ban m rele l pou m konn si l nan wout. Timoun, hey! Kout wè mi la m poko ka pran kout baton non. Granm maten sa wi. Talè di. Cheri doudou, kòman w ye la? Sa pa pi mal non. Oh, dat sa? E bay pwòpte m ap pwòpte kò m, m poko soti non cha. Oh oh, enben fè vit. Ou di m e tou pre alò epi tou poko janm rive. M ap vini wi. Oh oh, sa w gen la w ap touse a? Ah, konnen. Enben ok, fè vit m ap tann. Yeah. Ok. Si l te konn sa m te pare pou li, li pa t ap prese non. Li pa t ap prese. Mes amours, nou konn poukisa m pral prank li? M pral prank li pou lòd ak disiplin. Paske se yon kouzen m leve nan men l tou piti. Epi, lè l vin la, m pral akize l ke li ap rele moun, fè moun konnen ke depi lè m te tou piti, Ayiti nan men l, m te renmen avè l. Oh, Jezi! Li ka fè kè wi. Fò m prepare yon ti dlo pou li. Paske prank sa boule. Se moun ki tèlman cool, ki respekte moun. Men fòk se prank sa pou m fè sou li. Si e pa sa m p ap ka pran l. Paske l ap di, a monchè Tisha, kote w jwenn ak pawòl sa? M pral fè l konn jodi a la. Li pral wè kòman m boule. Lè m te pèdi challenge spaghetti a. Si nou tcheke dènye videyo m te lage dènyèman, n ap wè. Li te ri m. Li te fawouche m. Bon pou sa, m pral fè l peye frekan jodi a la. N ap swiv avè m. Afè m pase mizè nan peyi, afè kou nou pase mizè nan peyi sa, diaspora. Ou nan la diaspora? Ah, ok. Kot kouzen? Joe! Kouzen? Byen la, patwon. Mèsi, mèsi, manman. Ya, kouzen, men. Chè kouzen e bon, m gen. Mario. Kisa m ye? Hein? Kisa m ye pou ou? Kouzen. Kouzen. Èske m janm te respekte w? Bon, avan alò bay wè menm. E gade ya nan pwoblèm nou pral met pwoblèm plis nan kò nou menm. E pa sa, enben, li pa gen li gen pwoblèm. On pwoblèm mwen fò m jere pa m nan avèk avan. M leve nan men w tou piti, pa vre? Ok. M pale avèk yon moun Ayiti, moun Ayiti an di m konsa, ke ou di konsa, lè m te Ayiti mwen avè w, nou te renmen. Tisha? Ki moun li ye Tisha? Moun ou konnen w di sa. Non, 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 non. Non, seye. Non, never. M di w, m leve nan men Mario tou piti. Non, Tisha, genlè moun nan ka twonpe, moun nan ka twonpe de sa l di a, moun nan genlè pa konn sa l ap di a. So, mwen menm, pou m ta alèz avè w devan kouzen m nan la, se mete m fas a moun nan, pou l ka idantifye moun l ap pale a. Monchè, mwen m pa kache pale w, m di konsa, men. Egzakteman. M di konsa. Tisha, mete, fò w met moun nan fas mwen, si w bezwen trete sa avè m, Mete moun nan fas mwen pou l pale de mari w l ap pale a. M pa ka mete moun nan fas ou. Non fò w ka di m kiyès. Non, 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 non. M pa pale de ou de moun. Nèvè. Tisha m poko janm konnen pou m ta pale yon moun de. Pou renmen Tisha pou panse bagay sa sou non mwen. Whatever moun ke m pale de ou de Tisha. M konnen ke m di Lolo se te kouzin mwen. Lolo fè byen avè m, Tisha te tou piti men ti bwa pye lo, Tisha tèlman li se yon timoun ki te demeplè, li te manman toujou ap frape pye sou li, toujou ap boukonnen an kachèt, sa sèlman m ka pale de ou. Nèvè deba, ki laj ou te gen pou m ta renmen avè w la lo Tisha? Pou m ta di m te renmen avè w. Non, e pa lè m te, e pa lè m te piti non. Pandan nou te la, kòmsi lè m te Ayiti, m kòmanse ap jèn fi. Kote m kwaze avè w? Nou te renmen. Ki jèn fi kote m kwaze avè w? M konnen, m pa konnen. Non Tisha, non, non, non Tisha, m ta renmen konn kiyès. M di konsa, m ta renmen konn kiyès ki di sa. Kòman m te renmen avèk Mario? Mario e kouzen m, kòman m te renmen avèk Mario? De ras kabrit mwen ye. M di Tisha. Kiyès sa, kiyès sa Tisha? M oblije di Tisha, m oblije di Tisha konsa. Non, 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 kouzen. Tande non, tande sa m ap Tisha di kiyès, m pa di l. M oblije di Tisha konsa, m oblije di Tisha konsa. M pa di bagay konsa. Men, gen dwa e sa k fè w ap rele m kouzen an jiska pou w ka jwenn yon mwayen pou w antre pi byen toujou. Ah, kounya m fin gwo fi. Ou ta dwe di l, kouzen. M pa di l. Kounya m fin gwo fi. Ha, gade. Depi kilè m wè Lotisha? Mwen m wè Lotisha depi lè Depi lè ke m te Kafou a manman l, Tisha te tou gen ti bèk espwa sou do l, li pral lekòl. Dènye m wè Lotisha, se lè m te son, lè m te antre Ayiti a, m te pase Kachari a, m te wè m te salye w. A sa m pa gen kontak a Lotisha ankò. Apre sa, m vin isi e mwen k chèche w. Mwen k chèche jwenn ou, rele ou. Depi lè w ap pati a, lè w ap pati a tou m te pale avè w sou wout pandan m wè ti bèk ou te nan do w. Lotisha, franchman, m ka gen pwoblèm. M ta renmen konn kiyès ki di sa. Paske pou m di l, m pa pral nan kont avè l. Se jis ke kanpe pale avè l antanke moun, pou l di m ki kote m te jwenn li sa, ki mwayen m te ka di sa. M pa pral nan kont avè l. Se jis ke se mete m anfas li. Pou m santi m lib pou lib, pou lib, pou kouzen m libere m. Oswa pou libere m, se mete m anfas li. Monchè, m panse. M pap ka fè sa non baz. Se sa pou l ta ye. Non, pou gon liberasyon. De sa moun nan di a, setadi mete m anfas moun nan, ni kouzen m kounye a pou m ap pale a moun nan, pou l ap tande, pou m ap tande m. E sa k fè m di Tisha rele w vin nan. Non, kouzin, kouzin, tande. Mwen, Joel, ban m di w yon bagay. Gen de bagay pou aksepte nan sa dosye a. Ou se yon gason. Si Lotisha jwenn yon bagay konsa, pou m libere anfas ou, De sa w vin aprann nan, se Tisha mete m anfas moun nan. Ki di sa. Se pou l mete m anfas li. Mwen menm pou m pale avè l, pou m di l, ki kote m pale avè w, ki lè m te di w sa, nan ki tan m te avè w, nan ki sa m te ap, daprè se pou m di w sa. Ou di m Mario. Moun nan p ap fè manti. Moun ki di m sa l p ap fè manti. Yo Tisha, kouzin, m ap di w yon bagay. M ap kondi machin. Ey, ey, ou pa bezwen sèmante. Sèman, sèman pa ladann. Ey, sèman pa ladann. Sèman pa ladann. Nou pa nan sèman la. On bagay n ap diskite, nou pa nan sèman baz. M gen de pitit. M pa nan sèman. Pa nan pitit, pa nan machin. So, Pitit ou pa bezwen m poko janm, m poko, mwen menm depi m leve nan pa, tande yon fanmi m, ni yon kouzen m, ni yon nyès mwen konn rive nan sitiyasyon. Kapab gen lòt moun ki nan sistèm sa. Men mwen menm fanmi pa m poko janm rive nan rado sa. Ou genlè fache. M pa fache non. Men m poko janm, m pa t ap janm rive nan yon faz konsa avèk Lotisha. Paske manman Lotisha se, se kòmsi ke se paske m pa t, e pa t nan vant manman m te sòti, paske manman Lotisha, se kòmsi se te, se te manman m li te ye. Lolo fè anpil bagay mwen pou m ta se pitit Lolo ki t anfas mwen. So no. M Tisha mwen menm pou m ta santi m alèz, santi m byen fò m ta wè. Fò m ta wè, fò m ta wè moun nan fas an fas mwen menm. Lè Tisha di m sa menm. Non Tisha menm, pa bon manti menm, sa deranje m menm so. Eh non Tisha menn sa pa fèm byen menn. Gen de bagay ki pap rive m, gen de mwen m son nèg m son nèg depi m piti menn m poko janm kite nonm nan sistèm sa, whatever kote m pase ni tifi pou site nonm nan sistèm sa. Non. Sa poko janm rive m dans ma vie e sa pap janm rive m dans ma vie tou. E mwen menm m pap janm m pap janm fè malpwòpte konsa yon jou dans ma vie tou baz. M respekte tout fanmi. Wè gen menm moun ap di oh fanmi lwen fanmi prè m di I don't care. Une fwa ke moun nan di ke li gen yon lien de familial avèm, respectfully. Monchè, e pou sa la m ta wè tankou Tisha tankou ou di Tisha e fanmi ou pa e kouzin ou. E pa nan sans sa m tap di w konsa monchè pa met pye lakay mwen ankò papa. Monchè m pa nan bagay sa yo. M sonje konsa m ye kouzen m tap di w monchè. Bon jiska nou ka di jiska nou jou ka di m pa met pye lakay ou. Jiska nou Lotisha Lotisha di yon bagay li pa yo pa pwouve m li. So li poko janm pwouve m pou l mete m anfas moun nan. Se moun nan pou anfas mwen pou m wè l. Pou m konnen de ki moun li gen. Tisha m pap ba w manti. Poko poko pran apèl la non men tann m fin jere bagay sa avan. Baz m pap ba w manti Tisha. Si mwen konn moun nan li pap ret la. Sa pap ret la. Sa w fè? Hein? Sa w fè? Sa m ap fè? M ap tradui l devan lajistis. So gen de bagay ou pa fè sou moun. M ap tradui l devan lajistis. Èske, bon, mwen menm, èske m ap tradui l, m ap rele l devan leta. Konsa l fè yon manti sou moun? Mezanmi ou menm. Li kapab. Sa ka rive. Bon, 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 e manti l fè sou mwen. E pa, e, e manti l fè sou mwen. Kòman m fè leve nan men Mario, mwen a Mario, nou vin tou piti nan men Mario pou Mario ta di m te renmen avè l, timoun m te ye. Mario te ka papa m. Tisha baz m pap baw manti menn. Sa yon li sès mwen baz m pap baw manti menn. Sa, m pa ko gen sa nan may ou pou mete l nan may mwen. Bon, ou di konsa. Kòm m mèt tou retire kouzin, bay kouzin an nan tèt mwen, pa di bon, kounya la pou dèyè, pou dèyè madanm mwen, monchè. Oh non, Joel, ou pa ka di m dèyè madanm ou. Kisa k pwouve w sa? Hein? Kisa k pwouve w sa? Oh, Tisha di konsa moun ki di l la. Li pa fè manti. Li pa fè manti. Bon, si madanm ou, si w admèt, si Letitia kòm kouzin mwen ke li ka panse ke moun nan ki di sa li pap fè manti. Ki de tanperaman ke li rekonèt mwen, de amitye m gen avèk manman ni e li menm. E relasyon m te gen avè l, kòman yo te ye, distans yo te ye, pa rapò yo te anndan kay nan laj li, pa rapò ke l antre Lèzetazini ke m te wè l, fò li ka fè analiz la. Gen de bagay li pa ka di, gen de bagay jan m kanpe la m ap pale la, li kapab wè ke si m di yon bagay, si m pa di yon bagay, li kapab wè tanperaman si m fè yon bagay, si m fè yon bagay, li pa ka di m ke. Paske m santi w ta vole sou mwen la. M pa ka vole sou ou. Ou just kanpe ou di m yon bagay men li blesan. E sa k pi enpòtan mwen se moun nan anfas. Ok, pa di m sa pa fè w mal. Pa di m sa pa fè w mal. E moun nan tou anfas mwen. Pa di m sa pa fè w mal. Non, li fè m mal paske m pa ka wè moun nan anfas mwen. Paske l ap pa, m pa ka fè vyolans sou li paske l ap di se non, se non. Ou fèk di m ou pa fache. Non, m fache. Se yon prank. M fache. M pa fache sou li, m fache ke de advèsè ki pote, ki vin met sou mwen an. Ou pa bezwen fache. Se yon prank. Se yon prank. E prank Tisha prank ou monchè. Elè Tisha ranje kò l di m chita la e prank nou t ap prank mwen. Guys, men prank mwen. Pa bezwen fache monchè. E prank Tisha prank. Ou konnen nèg serye ou pa fè bagay sa monchè. Ooh guys, mwen pran. Ou gen ti fanmi m sa kounya la. Mwen pran Mario. Avèk kouzen mwen, avèk m ap vin la pou ap moun di Ba mwen si m pran. Gen de bagay baz. Ou pa bezwen fache monchè. Wow. Ban m pran kamera a pou ou. Guys, m te di nou m pral pran. Ou pa bezwen fache tande baz. Se sèl ti sa m te ka. Lè m te fè challenge nan m te gen li t ap Ou mèt gade kamera a menn, ou pa bezwen fache. E prank Tisha te di l ap prank ou. Ou konprann, Tisha te di l ap prank ou. Tisha. Ou anmèdan menn. M di kèt ki prank nou, depi maten n ap chèche, m di ki prank m ta fè sou Mario. Tout prank nou chache pa bon. E Joel ki di, fè Mario vin la pou n ka prank li. Oh, prank sa menn, oh, prank sa blesan anpil. Li blesan anpil menn. Lè w nèg ap di w ke ou pa respekte fanmi l ou gason m se yon gwo koze. Baz, m pa nan bagay sa yo baz. Guys, se ti kouzen mwen, boul vant mwen, gran mwen, ti fanmi, whatever, mwen respekte tout moun baz. Ou konnen nèg serye monchè, ou pa t ap fè bagay konsa monchè. Gade Mario met tèt anba. M ka, mwen m son nèg tèlman, m tèlman pa nan sa moun baz, jan Li pa konsa vre non, jan wè l ye la, li wè li gentan chanje figi l, chanje koulè. E vre, se yon jèn moun nan, e moun nan ki Mario gentan kale je l. Mezanmi guys, ras la son ras chen anraje wi. E moun nan k t ap enterese m kanpe anfas mwen pou l di m èske m fè bagay, ah baz, m konnen m pa fè l ba. Team Tisha, m byen pran w. Ou pran m vre menn. Team Tisha, di Team Tisha. Yeah, Team Tisha, ou byen pran m vre. M gen lòt challenge Joel byen pran m, Joel menm. Joel di se li di ke l kwè wi. Non, m di Joel fò met yon ti sèl ak fò m pran monchè. Joel blese m nèt wi, Joel a di l te la wi. Ok guys, thank you guys. Mèsi pou tout moun ki t ap gade videyo a. M ap mande nou pou nou pataje videyo a, ban m yon like, kite yon kòmantè, epi tou share videyo yo silvouplè. E tout moun ki poko abòne, please, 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 abòne avèk chanèl la, nou p ap regrèt. Ciao! Ou konnen lè moun.